Se, o final, yo pral ba ou ki sa k pase, ki sa k pase. Mwen menm pa konnen, ou pa konnen. Egzakteman, paske teknik la, men pwoblèm nan, paske teknikalman, depi se depatman an mache selon lalwa, se li mache selon sa yon jij di, ou teknikalman, ou operasyon. Lontan, lontan. An? Madam Tami, ou menm? Lontan, depatman lan te mache selon lalwa. Kounye a, depatman modèl la mache selon sa Trump di yo fè. Voilà. Se sa, se deba sa ap tonbe a. Paske lè m retounen, lè Mesye Stephen Miller says Trump had Eskize m wi, e modèl, ou konnen m respekte w anpil, men nou wè anpil dezòd ap fèt nan administrasyon sa la. Ah, yeah, well, se deba sa k ap fèt. So, m pa pou youn ni pou lòt, senpleman men m ap bay nou. Bagay. Se sa k fè w wè ke mwen menm toujou di sa, m tande politik menm jan a tout moun, tout moun tou, menm bagay. Se menm jan m sonje lè m te nan lame, kèlke ane de sela, epi manman m ap rele m, l ap di m konsa ke, oh, sa w tande gè sesi, gè sela, m di konsa ke, ok, ah, m pa tande bagay sa yo, m pa konnen, m jis wè yo nan news tou menm jan avè nou.